Depi Ayiti ou gon abitid fè tripotay sou moun. Fè kout lang sou moun. Oubyen kreye yon dosye sou moun. Oubyen sa w tande a, ke l te laverite, ke li pa t laverite, kòm se radyo 32 w ye, ou toujou la pou prè pou ranmase koze al fè lapati mache. Paske se pou sa w la. Mezanmi, pou tann dat w ap fè tripotay, w ap fè tripotay sou moun, w ap kraze relasyon, ou foure bouch ou nan tout sa k pa regade w, èske l janm mennen w okenn kote? Epitou, yo pa janm di w ke tripotay se metye sal? Lontan lontan, se te plis fi ki te konn ap fè tripotay, pale anpil, bagay sa yo. Gason te konn fè l tou wi, but kounye a la, alèkile, tout moun nan fè tripotay. Mezanmi, konsèy m te ka ba w, e pa paske moun nan di w l zanmi w pou w ap fè l konfyans avèk ti sekrè w non. Pou w ap fè l konfyans avèk yon seri de bagay ou pa vle moun konnen non. Paske gon moun ki di l se zanmi w, se bagay ki di wi, moun nan zanmi w, tout ti sekrè w ou esplike l li, epi se gade w ap gade w ap wè koze w gentan nan tout lari an san ke ou pa t mache di moun grenn pa grenn e men sa m ap andire, men sa m ap andire. Mezanmi, gen moun ki tèlman tripotay, li pa bezwen konn ni tèt pawòl la, ni pye pawòl lan, ke kisa k te pase, kisa k pa t pase, depi l tande l, l al simaye l. Mezanmi, avan w kouri, al pote yon bri kouri sou moun, oubyen al mache fè yon moun pou mwen, al mache di yon moun ou koze yon moun, make sure ou konn pawòl la byen. Paske, anpil nan nou menm n ap fè tripotay la, se sèl paske bouch, lang nou pa ka ret nan bouch nou. Fòk nou pale. Men, si w ap pale de yon bagay, make sure sa w ap pale de li an, li accurate. Epi dayè, poukisa w oblije menm pale de li? Si moun nan se zanmi w, li fè w konfyans ase, li rele w a de, li di w yon koze, èske w ta oblije al fè moun pou li? Èske w ta oblije al rele ti tonton? Bon, youn nan bagay ki pi mal, Sitou medam yo. Tan sa yo tripotay. Pafwa yo konn wè patnè a nan lari a menm. Yo pa bezwen konnen si se te kouzin mesye a, si se te oh, Hey, Ti Nana, mezanmi pitit m gon koze pou ou, m fèk m sot wè your boyfriend nan lari a avèk yon lòt, yon lòt fanm. Ay koze tripotay. Èske l te, èske w te gentan siman ke w konnen ke se te fanm ni oubyen se yon fanm ti kote l te genyen? Konbyen relasyon ou kraze deja avèk bouch ou? Konbyen moun ou fè kondane avèk yon kout lang ou fè sou li, ki pa menm vre menm? Konbyen moun ou voye nan prizon deja? Konbyen moun ki pa ka fè w konfyans paske depi w tèl moun, moun nan, konbyen moun depi moun nan wè w, depi l wè w li di, pssst, gen entèl. Kòman w santi w? Li pa yon bèl bagay, ou jèn tifi, ou jèn ti gason, tèlman w tripotay, ou rèsèlè, bouch lang ou pa rete nan bouch ou sèlman, tout moun pè w. Tankou moun yo konn di an bon kreyòl mezanmi gon seri de moun pitan mwen menm bezwen pèsonèl ou ap fè si w wè l se chita sou li paske li pral rele moun li pral di l sa. Alon vye metye se metye tripotay. Metye sal anpil wi. Moun sa son moun ki toujou son moun bon son esklav li ye paske ou mete tèt ou nan pozisyon kòmsi they gotta be the first one to spread the news. They gotta be the first one oh that know about it. Really? Tripotay ki nan kò w. Epi gon sak pi mal la menn, moun nan make sure l kreye istwa li whatever, li di w wi entèl menm ki di m, bon m di w se li menm ki di m, mè wi, yeah, avan yè la pitit, eey, se pa de koze non, se avan yè la wi manmzèl sot jete yon pitit, li pa menm konn sa l ap di a menm. Ok, mezanmi, poze fè kout lang sa, pale anpil fè tripotay, I don't think it's a great idea, ok, pase tripotay pa yon bon bagay. Depi Ayiti wap fè rès sèlè, fè kouto de bò. Gade ou pa pou youn ou pa pou ti Pyè. Ti Pyè rele w l vin di w sa la konsa la ou pral rele ti Jan ou di ti Jan menm bagay la ti Jan men ti Jan men sa ti Pyè di. Ok nan pou ki kan ou ye? Ou pa konn pou kiyès ou ye, sa se ou just bezwen pale. My only advice to you, if you like that, I'm only talking to people who is tripotay. Learn how to keep your tongue to your mouth because that's where it's belong. Okay? Keep it to your mouth. It don't make no sense for you to keep going around gossiping, gossiping, gossiping things that don't even make no sense, but you just wanna gossip. Stop gossiping. And make sure if you're gonna gossip about something, make sure it's accurate, it's truth. Anpil fwa n ap di yon bagay de yon moun li pa menm vle vre. Nou tande pawòl la nan bouch entèl la bay. Pafwa moun nan konn di, listen, oh, son sekrè l ye wi, mwen menm avè w sèlman ki konnen ou gentan al simaye l. M ap rete la, but m ap di nou, tripotay. se mesye sal.